Gen yon sit entènèt ou kapab ale apati de jodi a menm, pandan w ap gade videyo sa a, pou w kapab enskri, e enskripsyon an li p ap koute w yon peni. Men gwo tonton nouvèl la. Gwo tonton nouvèl la se ke sètifika sa a li p ap koute w kòb, kou an li p ap koute w yon dola. Bonjou oubyen bonswa entènèt, kòman nou ye? Mwen vrèman eksite jodi a pou m fè ti videyo sa a pou ou menm. Mwen dekouvri yon gwo gwo sekrè pou ou menm ki nan kategori sa a, pou ou menm ki pa t gen chans petèt fini inivèsite, pou ou menm ki pa t gen chans fini lekòl ou, e ki toujou enterese pou aprann de bagay, ki bezwen plis konesans, ki bezwen mete plis bagay nan tèt. Avan m kontinye videyo a, yon sèl sèvis m ap mande w silvouplè, ale nan ti bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, ban mwen yon like, epi pa bliye envite yon lòt moun pou ka vin sou chanèl la pou travay la rive pi lwen. Mèsi paske w la e nou pral pataje bèl bèl sekrè sa, bèl enfòmasyon sa avèk ou, pou ou menm ki ta bezwen pran plis konesans, e mwen pwomèt ou konesans ke ou pral pran an li p ap koute w yon goud. Oh my God! Konesans sa li p ap koute w menm yon dola, menm yon goud ayisyen li p ap koute w. Men, kòman sa pral fèt? Ou menm ki bezwen aprann anglè, ou menm ki bezwen aprann enfòmatik, oubyen kèlkeswa lòt domèn ou ta renmen aprann nan. Ann ale, m pral montre w kòman pou fè enskripsyon e kòman pou w kapab chache kou yo gratis. Mèsi paske w la, pa bliye abòne, like epi pataje. Ann ale! Ok guys, jan nou te deja anonse, mwen di w mèsi paske w la. Nou prale rapid, w ap pran telefòn ou, ou prale nan Google kounya, w ap ekri Udemy, ou prale, w ap ekri Udemy, w ap klike nan sa ki gen logo ki an mov la. Lè w klike sou Udemy, epi website lan l ap ouvri, w ap wè yon dam sa ki anfas ou an, epi kisa w ap fè? W ap bezwen kreye yon kont. Kòman pou w kapab kreye kont lan? W ap klike nan 3 ti bar ki agoch yo, w ap klike sou sign up oubyen sou s'inscrire. Premye enfòmasyon y ap mande w, y ap bezwen non konplè w. Non konplè w, w ap antre non konplè w. Epi an dezyèm pozisyon, y ap bezwen imèl ou, ou antre imèl ou. E an dènyè pozisyon, w ap bezwen kreye yon password pou kapab aktive oubyen pou kapab fè enskripsyon sou website Udemy an. Ok? Ou fin antre imèl ou, ou fin antre password ou. Kounya la, w ap klike sou ti bouton ki an mov lan, ou wè ki make sign up lan, oubyen s'inscrire. Nòmalman, jan w ap gade sou ekran an, mwen menm mwen te deja enskri deja, se sa k fè li bay mesaj sa. Kounya sa w ap fè? W ap retounen, w ap klike nan login, w ap resevwa yon imèl de verifikasyon. Kounya la a, you good to go. Ou prale nan barre de recherche, w ap ekri nenpòt kou ou ta renmen aprann. Ann di ke pa egzanp, m pral montre w tout kou w ap gade sou ekran la a, w ap wè kou sa yo, yo gratis. Gen kou pou PowerPoint gratis, gen kou Excel gratis, gen kou computer gratis, introduction à computation gratis, gen kou Adobe AutoCAD gratis, guys. Oh mon Dieu! Tout kou sa yo, yo gratis sou website sa a. Mwen envite w kounya la, pa fè neglijans, pa rete nan pale avèk zanmi, pa al chita kay moun ou fè tout jounen an. Ale sou website sa a, fè yon enskripsyon. Gade byen. Gade sou ekran an, gade sou ekran an, prete m atansyon pou kapab gade kantite de kou ki gratis nan website sa a, mezanmi. Sa vle di, enfòmasyon sa a m pote pou ou an la, guys, se yon enfòmasyon ki koute anpil kòb, men mwen mete ti tan sa a apa pou m pote l pou ou, paske nou tout se Ayisyen, fò nou pataje konesans nou ansanm. Gade byen, w ap gade gen kou marketing digital gratis, gen kou computer, gen kou AutoCAD. Ou menm ki ta renmen kreye yon biznis sou Amazon, ou ta renmen kreye yon store, oh my God. Gen menm kou sa yo bay sou website la ki rele Udemy an, guys. Pa fè neglijans, pa fè neglijans. Fè enskripsyon pa w la kounya, kounya, kounya pou pa rate pwogram sa. Ou wè, m ap tcheke la a, m wè plizyè kou ki gratis. E kisa m pral fè kounya la? M ap retounen, m ap retounen, ou wè, m ap retounen nan barre de recherche lan. Mwen pral tcheke kounya kou anglè ki gratis. Ou wè tout kou sa yo nèt, nèt, nèt ki sou ekran an, m ap monte e m ap desann. Kounya m pral tcheke kèk kou anglè ki gratis avèk ou. Pou w ka tcheke nenpòt kou ou vle, se ale nan barre de recherche lan, w ap. klike sou kou ou vle a. Ou wè m ekri Free English Course. Ok? Kounye a la a, li ap ba w tout opsyon, tout kou sa w ap gade la a, petèt se nivo w ki avanse ki peye. Kounye a pou w kapab jwenn kou ki gratis yo, kisa w ap fè? W ap retounen, w ap klike anlè nan opsyon ki make Filter an. Lè w fin klike nan Filter, w ap gen yon fenèt k ap ouvri adwat ou, w ap klike nan dènyè opsyon ki make pri oubyen Price. Lè w jwenn Price lan, w ap wè Free, ou klike sou li. Epi gen plis ke 4000 kou anglè ki disponib nan moman an guys, mezanmi, sou website sa a pou ou. Sa vle di ou menm ki an Ayiti, ou menm k ap tann pwogram Biden nan, ou menm petèt ki poko konn anyen ditou nan anglè, menm good morning, menm good afternoon ou pa ka di, enben kounye a mwen envite w ale sou website sa. M ap mete link lan nan deskripsyon videyo a pou ale kounye a pou fè enskripsyon pa w lan. Lè w tande moun ap pale, pou pa mete, pou pa gen dlo nan bouch ou, pou pa ka di anyen nan anglè. E jan n ap gade ankò, nou wè m ap tcheke e kou konpitè ki gratis. Menm bagay la, yo mete yon seri de kou ki peye, se nivo avanse yo. W ap klike nan filter, fenèt lan louvri, w ap al nan dènye opsyon price lan, ou klike nan free. Gen plis ke 3000 kou a konpitasyon ki disponib guys. Sa vle di ou menm ki an Ayiti, ou menm ki ta renmen konnen konpitè trè byen, kòman pou itilize, kòman pou kreye website. Ale sou Udemy kounye a, ale sou Udemy, fè enskripsyon pa w lan, pa rate, pa rate silvouplè opòtinite sa a, pa rate opòtinite sa a. Gen plis ke 3000 kou nan domèn enfòmatik lan pou kapab aprann. Kounye a, lè w fin kreye kont lan, ou gen imèl, ou kreye yon modpas, w ap klike nan anlè agoch lan, kote ki make login nan, w ap ka login, y ap mande w pou ka antre username nan, ou antre username ou, ou antre passcode ou, ou kapab kòmanse fè rechèch kou pou kapab aprann. Mèsi guys, paske n t ap gade videyo a, a la pwochèn. Bye bye.